Les Français comptent aussi. Ah oui, ça compte beaucoup plus. Donne-moi l'argent. Je veux l'argent là. Wè, m tèlman gen respè pou ou e m vle w fè travay la, nan, ou wè kisa m ba ou? M plwaye kòb la pou m ta ba ou l pou al fè travay la. Sèlman, m ap tann repons ou, m deja asire m pou m deja chita ap tann rezilta k ap vini ke m pral travay semèn sa la. Philibert, je suis un homme à respect. N'était-ce pas comme ça? Ça va coûter plus. Eh, tu as de la chance, oh. Tu me l'as donné comme ça. Men ok. Entendu. Je vais travailler là-dessus. Sans problème. Tu peux compter sur moi. Dès maintenant, tu peux garder toi comme le nouveau employé. Ah, je pourrais dire employé à nouveau de M. Gojium. Ah oui. Compte sur moi. Même dans ton sommeil là, compte sur moi. M konte sou ou. Ah oui. Ok, mèsi. Ah oui. Aya. Bondye w ap pale a la, e loksidan ki kote l ba ou? Bonswa mesye Jeròm. Maryaj se pwojè Bondye, se zafè Bondye. Verite, depi kilè w te dwat konsa? Leve men an kounye a. Tu me frappes, Dada. Je t'aime, Dada. Et je t'aimerai pour toujours, Dada. Se lè sa je t'aime m ka manje je t'aime? Avan yon moun ou chache fanm, ou chache lajan met nan pòch ou avan. Koulele? Sa ou koulele vle di? Men gwo Jewòm, poukisa visit sa a menm? Ah Esther! Sa Dyola fè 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 pou ou? Haa! Si w pa ka kole, pa kole! Vin klere kay la avè m da. On bèl timoun t ap pote pou rive kay la ap briye. T ap leve zago sou li a a feray. Ou gen vizyon èg, ou konn tout nèg nan zòn ki gen lajan. Si m te gen tèt ansanm lavi m pa t ap konsa non. Une odeur agréable. Moi, j'ai une odeur agréable. Hey Adassa kote w pral la? Poukisa ou pa renmen pitit mèt Makeli a pito? O lepè. Sa k gen la Joe? O, kòman w ap mache debousole konsa? Ah, konn bagay yo pa bon menn. M revoke menn. Kòman w revoke a? Gwo Jewòm revoke w? Ah, Joe, Gwo Jewòm revoke m menn. Aprè yon bagay ki te pase menn. Bannann m te wè nan ki te avèk bourik misye yo, epi m panse se pran bannann m t ap pran bourik yo, epi m t ap. Bon, ou menm a bannann, kilè gè sa ap fini? Kilè zen sa ap fini? Se a bannann m te ye la, m sot fè lapè avèk bannann la. Bon, e bannann m bay yon ti kòb la, ki pou al pale avèk misye la, bannann di m l ap ekri misye lèt la, tou sa, bagay sa, bannann garanti m ke l ap fè misye reponn mwen. Gade tenten mesye, m santi m ta bat nou. Tankou nou menm. Nan ki klas ou te rive ankò, ti lepè? Katriyèm. Ah, ok. M konprann. Ah, pou, ou bezwen regle bagay travay ou, pou e bannann ou al bay. Ou bay kòb? Wi, m bay bannann yon ti kòb epi. Konbyen kòb? M bay misye 4000 dola. Oh! 20 000 goud. Ann al pran kòb la nan men bannann menm. Non bon, m bezwen pou Gwo Jewòm reprann m, paske ou konnen Gwo Jewòm ap koze, ap fè sa, sa, ba, sa, ou wè m pa konn koze. E de sè misye a pa de Estè. Ah, m panse Majori. Non, Estè. M te konnen. Lè Gwo Jewòm la, e dèyè Estè li ye, ti Estè, Gwo Jewòm dèyè. Se, wè, Joe, tèt misye fann pou fanm sa. Sa k fè ke m gentan konnen depi bannann al pale avèk misye, pou tèt fanm nan. Ti lepè, ti lepè, èske Gwo Jewòm peye w apre l fin revoke w la? Non, Gwo Jewòm pa peye m non. Avoka pou pran. Avoka pou m pran? Avoka pou pran. Enben, e kòb m gentan bay bannann nan? Sa e ou te fè bagay egare, mwen m ap ba w bon liy. E konsèy m ba w la ou ta dwe peye m pou sa wi. Kòm e patnè m ou ye, m ka bezwen sèvis nan men w tou, epi m pa t konn si w t ap met mayo gri, m met mayo gri. E sa k fè m pa pran kòb nan men w. Men, tcheke yon avoka, al bay Gwo Jewòm presyon pou yo pran w. Men, èske ou ka konseye m tou ki avoka m ta sipoze pran, bagay sa yo? Ki avoka ou konnen? Gen de avoka nan ka laplas, e pa Mèt Time ou konnen sèlman? Ok, Mèt Time. Sa vle di depi mwen al jwenn Mèt Time la tout bagay ok? M pa konn si w ret kòb toujou, oubyen al pran kòb ou gen nan men bannann nan, bay Mèt Time regle bagay sa pou ou. Fòk li dedomaje w oubyen pou l reponn nan travay la. E pou l dedomaje w kantite tan w te fè ap travay avè l la pou l peye w monchè. Bon, on bagay konsa, m pa konn lwa yo byen. Dre, m tèlman bezwen travay la, sa w di m nan, m p ap dòmi sou li. M ap tou al kot mèt Sime a. Kounya? Wi, kounya. Ale, m p ap dòmi sou sa. Degaje w. Wè mwen, men bon patnè m ye. Bon bagay, Joey. Mèsi anpil. Gason nan, m pa konn sa m pral fè nan kounya la. Men doktè di m ke yo pa gen anyen. M p ap ka chita konsa non. M pa ka t ap gade w konsa non. Oh, Èbi, kòman w ye? M anfòm mèt Makeli, e ou menm? Nou anfòm. M pran nouvèl David malad, sa k pase menm? Bon, e avan e madanm nan kay la, m wè yo pote David ban mwen, yo di David tonbe nan lari a. David pa pale. David pa pale? Wi, li pa pale depi avanyè a. Mesi! E lopital mwen sot avè l la, doktè di m li pa David gen anyen. Tchèkòp yo fè, li pa gen anyen. Wo, wo. Li pa gen anyen. Monchè, ou konnen depi gen lanmò, gen maladi. Pa ka gen ènmi, sa byen fè m mal. M pa te ènmi avè w. Pou David pa pale. M pa te ènmi avè w. Oh, si w pa pale David. Voilà. Bon men manje pa prèske, li pa prèske pa pale. Kon nèg sa tèlman renmen rete a ekri bagay powèm sa. Tou lè jounen gen yon powèm, powèm la rete lakay la. E vre? M pa tande bagay sa menm. Ebyen. Monchè, konsèy m te ka ba ou, David ti jèn, ou pa ka rete ap gade bagay yo konsa. Kounya, kisa w ap fè epi? Kisa w ap fè pou David pale? Bon, m pa konn sa m ka fè la. M al lopital a David, doktè di pa konn, pa gen anyen. E m pa konn ki wout m ka fè. Non, pa bliye, epi se gason yo ye, fò w fè wout gason. Epi tou, si w pa gen, si w pa ka konn kote pou w ale, m ka ede w. Bon, sa te nan tèt mwen vre wi. Mwen te di m ap sòti. M pral m ap men m pa konn anyen de bagay sa. Ok, m pa konn okenn amatè mwen. Si gon amatè w ka refere m, refere m amatè a. Monchè, m pa gen pwoblèm. Degaje w, fè kòb ou, m ap ede w. Nan semèn nan k ap vini la. Ou tande? Bon, ou konnen, maladi ret maladi. Ti kòb m gen lakay la e kòb pou m te al regle bagay lekòl Kettia. M ap oblije rete la pou m fè sòti la. Ki bagay lekòl w ap di la epi? Ou gon pitit ou k malad w ap kite l mouri poutèt lekòl? Non, nou oblije, oblije. Non monchè, pa fè sa. Pa wè, non, lè m rive, m ap eseye pale sa Kettia, m panse l ap konprann tou. Ah, men ok. Non, pa kite pitit la mouri pou lekòl, monchè. Non, m p ap kite sa, non. Okontrè, tout sa w ka fè pou bay pitit la lavi, fè l. Wi. Ou tande? Anben ok, mèt Makeli. Papa, bonswa, se mèt Makeli. Ou sonje m te vin kote w pou moun te fè w fè bèbè a? A, mwen misye la l kalalou, ou tande? Nòmalman m ba yo konsèy pou yo vin kote w nan semèn k ap vini an, e m ap mennen yo kote w. Fè misye malad pi mal. Ou tande papa? Manje kòb yo. Ba yo manti manje kòb la. Ok papa. Manje soti a, paske m pa gade w konsa nan kay la menm non. M pa ka gade w konsa nan kay la. Bon, kot Kettia? Oh, papi? Cheri. Sa doktè a di w? Ah, mwen goumen nan men nou, Kettia. Doktè a di m, tout tchekòp yo fè, David pa gen anyen. David pa gen anyen. Oh, oh, sa bagay sa di? David pa gen anyen. Mande m kot maladi sa sòti, m pa konnen. Ki bò li sòti a, ki bò maladi sa sòti. Ebyen kounye a papi sa w ap fè nan ka sa? M ap reflechi toujou. M ap reflechi toujou paske. Oh, Kettia, sa kòm nan pral la wi. E vre, madan pastè, kòman w ye la? M pa wè w menm non. Bon, mwen la. Mwen te ale nan yon fòmasyon Okap. Alò pastè te la wi. Mwen sèlman ki t al nan fòmasyon an wi. Ah ok. Wi ou di ou pral lakay mwen. Wi. M pral lakay ou pou m al priye ak David. Paske Dye voye m al lapriyè avèk David. Dye montre m ke David frape mistikman. Li vle ba l langaj ankò. E vre? Kòman w fè konnen? Bon. Bondye m di w wi. Il est omniprésent. Il est partout. E vre. Yeah. Men, David pap dakò non, pou priye pou li. Sa k fè l pap dakò menm? David pa vle tande pale de Bondye non, madan pastè. Si se te posib, ou ta ban m priyè a pou t ba li? Ah non. Bagay sa yo pa fonksyone konsa. M kwè, depi se Dye k voye m, l ap aplani chemen an pou mwen. Ah, pa gen aplani chemen pou David. David gen yon gwo montay ki kanpe devan l. Sè Estè te vin priye pou li, li pa t dakò. Ki montay li ye la? Vodou! Bon, Nan ka sa la, kisa pou m ta fè? Ou pa bezwen monte non, al priye pou David, paske e wont li pral fè w anlè a. Li pap dakò. Bon. Kòm ou di m, zòrèy pa janm pi long pase tèt, m ap retounen. Men m pral mande mèt mwen kisa pou m fè nan ka sa a, paske m pa t konnen si l pa t vle moun priye. Ebyen, dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm, sè m. Dakò, mwen kontan wè w. Ebyen, mwen menm tou m kontan wè w. Dakò. Bonjou, pastè Wesley. Oh, bonjou, sè Esther, kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye, wi. Anfòm? Anfòm, m fon ti poze la. Ah, m fon ti poze la. M bouke, m t ap fon ti mache la. Epi m wè ti lonbray la, m fon ti poze. Li fè fre vre wi. Ah wi, yon bon ti van k ap vante la. Ok. Aprè sa, kòman sa ye? M la wi, ou konnen. Bondye ap kontinye fè gras. E moun lakay ou, kòman sa ye avèk yo? Yo toujou ap bay presyon wi. Jis rete m ap swiv. Sè m, vin fon ti pale avè w. Ok. Lespri de Dye pouse m pou m di w konsa, fòk ou pa nayif. Ni a moun legliz, ni a moun ki pa. Paske, ban m di nou yon bagay. Wi, Labib di se pou nou viv byen avèk frè nou, avèk sè nou. Kit se frè nou an Kris, kit se sa yo ki se fanmi nou tou, fòk nou chèche viv byen ak tout moun. Chèche viv byen avèk tout moun. Men konsa tou, nou pa oblije twò nayif. Ou konprann? Paske Dye montre m ke gen de konplo k ap mare kont ou. Konplo k ap mare sou do w. Fòk ou pridan, fò w pa fè moun twòp konfyans. Ou konprann? Ok. Wi, paske menm Dye di, malè a lòm ki se konfye an lòm. Lè li di l, li di l nan de fason. Moun ki met espwa yo sou moun, avèk yon moun ki kwè nan moun. Nou ka kwè nan lespri de Dye ki abite nan yon moun, men nou pa ka kwè nan yon moun, ok? Ok. Fòk ou pa twò nayif, ok? Ok. Mèsi anpil pou konsèy la. Pa gen pwoblèm non, sè Esther. Se travay Bondye ke n ap fè. Se sa Bondye mete sou kè nou pou nou di w nou fè l. Amèn. Tout glwa pou Bondye. Aprè sa, ou te soti kèlke pa la? Wi, m te pi devan la, wi. M t al regle yon bagay. Ok, ok. Fè pridan wi nan lari a. Dakò. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, m te kontan wè w wi. Se te yon plezi. Mèsi pou mwen menm tou. Dakò, Bondye beni w. Mèsi, pataje. Seigneur Jésus. M pa pale avèk. Cheri, kote w sot la? Ah! M te ale kay David pou m t al lapriyè pou li. Ah, ok. E bagay m t ap montre w, m t ap di w maten an. Wi, wi, wi. Sa k pase? Wi, konsènan David, Dye te voye m al lapriyè avèk li pou l te kapab retwouve langaj li ankò. Men m te kwaze avèk sè l la, wi, nan wout lan. Sè l la ap di m li pa aksepte moun lapriyè avè l paske l ap regle afè vodouyizan l. Oh! Ebyen, bagay sa, li mande fòk entèsesè yo reveye yo pou bagay sa. Egzakteman, ya. M remake gon fuit k ap fèt nan moman. Majorite jèn gason kounye a, yo pa prèske abandone legliz. Se bag ki nan dwèt yo, bag tout koulè, wouj, ble, vè, nwa, tout dwèt yo se bag. Epi, e konsa legliz ap pèdi manm. E sesi, tout sa ap fèt sou baz yon foste, paske yo vle fè nou kwè, yo vle fè jèn yo kwè ke vodou se orijin nou, se kilti nou. Men, cheri, vodou pa orijin nou an swa. Dayè, e, bon, yo di menm di se kilti nou, vodou a se, bon, yo konsidere l kòm yon relijyon apati de Aristide ki te fè l vin yon relijyon. Men, yon relijyon rete yon eleman nan kilti la. Donk, yo pa ka rezime tout kilti yon pèp a yon eleman de la kilti. Se pa, sa pa kenbe. E dezyèmman, nou dwe pran sa trè o serye paske le dyab ap goumen pou depouye legliz yo de jenès la, ki se relèv la. Paske ap rive yon sèten tan, lè lidè yo, lè ansyen yo ap prale, fòk genyen renouvèlman ki fèt. Fòk jenès la ranplase sila yo k ap prale yo. E levanjil dwe preche, pa sèlman preche jan sa abitye fèt, ale preche levanjil, men preche levanjil avèk pwisans e demonstrasyon de la pwisans de Dye pou rive konvenk de moun ki endesi, ki panse ke levanjil la se jis al chita yon kote, chante, bat men. Lwen de la. E dayè, levanjil gen plis ke sa nan misyon l. Se sa. Se sa. Prensipal misyon levanjil se transfòme moun. Kijan pou transfòme moun? Gen 4 sistèm ke dyab mete sou latè pou detwi limanite, pou detwi sa Bondye kreye. 1, povrete. 2, opresyon. 3, kè brize. E 4, kaptivite. W ap wè, nan Ezayi 61, lèske Jezi pran lapawòl, premye bagay li atake, li atake lapovrete. Li di, L'Esprit du Seigneur est sur moi, il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Et cette bonne nouvelle aux pauvres, se il s'est appauvri lui-même, li fè tèt li vin pòv pou l ka rann nou rich. Dezyèm sa l fè, li anonse a kaptif yo libète. Sa vle di moun ki te prizonye tout kalite bagay, moun ki prizonye dwòg, ki prizonye alkòl, ki prizonye nan tout sans, li anonse yo ke apati de son sakrifis, yo jwenn libète paske l peye pri a pou yo. Twazyèm bagay li fè, li anonse a moun ki gen kè brize yo, li ba yo lapè. E li presize, li pa ba yo lapè sèlman non, li ba yo lapè pa kòm le monde le donne, kòm Jésus lui-même le donne. E an katriyèm lye, li delivre moun yo t ap oprime yo. Jodi a, se 4 eleman sa yo k ap detwi latè. Ou wè toupatou, moun ap oprime moun, moun ap fè lagè, y ap touye moun, povrete ap redwi moun. Bonswa. Bonswa. Oh, nan kay la plas ki gen bèl timoun sa yo? Oh, enben mesye kote w sòti a ou pa konn wè moun menm? W ap di m bèl? Wi m konn wè bèl moun, men yon moun bèl tankou w, bèl bouch, bèl zye, cheve natirèl, sa ra. Non pa m se Souse. Souse kisa mesye? Oh. Souse. Kounye a manman w fin pouse w, li antann li a papa w, li pa wè yon lòt non pou l ba w, se Souse pou l rele w? Wi, Souse sa e jwèt non m, men vrè non m se Mavenn. Tout moun konnen m sou Souse. Ok Mavenn, m se Dada. Oh Dada, m fèk vin ret nan zòn nan, nou ka ret an kontak? Non, mari m jalou. Oh sa pa pwoblèm paske ou ka moutre m zòn nan, m fèk vin ret nan zòn nan. Sa k pase ou pa ka moutre m zòn nan? Non, m pap kapab, mari m jalou. Oh, ou gentan marye? Oh, yon bèl fanm, bèl zye, bèl bouch, bèl cheve natirèl tankou m, ou panse m pa t ap gentan marye? Oh, wale ou pa ban m nimewo non Dada? Gen kraze. Kòman w ye la sista? Sa va man. Wou, on gwo gwoup nan kò m la. Poukwa m pa grangou? Ou menm m t ap tann la wi. E vre, poukisa? On bagay m kite pou ou. Sa l ye la? Men, pran 1000 dola sa a, degaje w. Achte ti bagay twalèt. Oh, Marjorie, depi dat m avè w, ou pa janm ban m kòb. Se jodi a w resi ap ban m kòb. Ki objektif kòb sa? Jan w pa wè bagay Adasa yo fini anndan an, bagay Rebecca yo, ou pa wè yo fini, epi w di w grangou ankò. M ba w kòb ou, w ap di m konsa. Oh, depi kilè m te konn ba w kòb? On lè pou m ba w kòb? Mwen menm sista, m pa konn pran nan bagay medam yo non. Lè m pa gen bagay pou m pase, m prefere pase yon ti savon anba bra m wi. Lè yo fini, ou te konn genyen? Kote w te konn jwenn kòb pou t achte? Yo fini, ou pase savon anba bra w, w ap di m lè yo fini. M pa bezwen kòb wa non. Kòman w pa bezwen an? Men pran nan men m. M wè w vrèman bèl, sa k pase? Gras Bondye. Gras Bondye. Ebyen Tètè, gras Bondye pa vre? Alò m panse w te ka pataje gras la avè m, men kote w met gras la? Si se nan bouch ou m ta pran l, si se bò dèyè w, m ta byen pran l Tètè. E alò, eskize wi Tètè. Sa w wè m voye a, se pa kantite sa m t ap voye. Voye kisa? M pa konprann non. Alò ou menm ou pa figi w pa sanble 25 mil dola. Pisk ou di m ou pa konprann Tètè. Non, m pa konprann, fè m klè, m pa wè sa w ap di yo non. Tètè pa m nan pa ka gen pwoblèm telefòn. Kòm ou konprann, y ap fè w desepsyon pou kabann. Alò tè, m te oblije bay kòb telefòn nan avèk kòb kabann nan. Oh, kilès ki di w bagay sa yo? Bannann di m pwoblèm kabann nan. Se pa bannann, se banann ti nèg la rele. Bon, bannann, banann, ay dekwat. E Majori di m pwoblèm telefòn nan. E tètè pa m nan pa ka gen pwoblèm dòmi. Tètè pa m nan pa ka gen pwoblèm pale. E sa k fè m te oblije bay e bannann e kòb la e Majori pou yo ka e pou ka alèz. Paske m vle pou w annafè avè m tètè fò w alèz cheri. An! Banann a Majori ki fè m sa? Ebyen oke. Men sa k pase, Tètè, kisa yo fè w? Alò ou bay yon nouvèl, yo vin di m sa. Tètè, ha, m pa ka kouri non, Tè. Yo toujou di lanmou kòmanse pa la haine. Petèt. Tè cheri, you know. Tètè cheri, you know. I love you. Se ou menm ki fè m met ajenou isi atè ka laplas. Mwen menm Gwo Jewòm, m renmen w Tètè. M santi tout fen nan kò mwen ap dewoule e m santi trip mwen debòde. Tètè, pa ale Tètè, tann mwen non cheri. Gwo Jewòm, kite m anpè! Oh oh! Bon, Tètè fache, men sanble se kòb la k twò piti. M ap double l. Majori, e pa Gwo Jewòm ki ba w kòb sa a? Gade Estè, pa betize w avè m tande. W ap vin poze m kesyon si se Gwo Jewòm ki ban mwen. Kòman e pa granmoun m ye? M ba w yon kòb. Dayè ou nan kay la la, tout bagay depi A a Z se mwen menm k ap fè l. Kounye a m ba w kòb pou w al regle afè w, w ap vin poze m kesyon. Gade Estè, pa fè m bagay konsa ankò tande. M pa bezwen non sè m nan, mèsi. Ou pa bezwen, m t ap ba ou l tou. Chita la, fè kou w byen long. W ap vin mande m si e Gwo Jewòm. Ou ta renmen gon moun k ap panse avè w? M kraze m byen fout byen. Tout jounen byen fout byen. L ap fout mache tout jounen fè pye l blanch nan yon bagay levanjil. E fout byen byen. Kou m fout mete l deyò nan kay la, l ap konnen. Oh, Ketia, kòman w ye? Mwen anfòm, mwen mèt Makeli. Mezanmi, kòman nou ye? M pran nouvèl David malad. Wi, David malad wi. David bèbè, l pa ka pale non. Oh, mezanmi, Bondye, Bondye, Bondye. Konsa bagay la ye la? Wi. Malgre David la vre, li fè anpil bagay, men timoun ki leve nan zòn nan. Mezanmi, piga el pa kenbe David pou fè l bòkò non, Ketia. Jan David bezwen bòkò sa? Enben, yo ka bezwen l pou yo fè l lougawou wi. Oh, gason konn lougawou mèt Makeli? Ah, eskize m, Brine. Sa papa w di m, sa papa w, m konnen papa w pa gen lajan. Kisa k fèt menm? Pa m al lopital avè l wi, men anyen pa mache. Tèt chaje, bagay la fè m mal anpil wi. Lè w gade yon ti jèn leve nan zòn nan la, pa konn gen bagay sa ka laplas. Kiyès k ap fè travay sa la a? M pa konnen. Mezanmi sa fè m mal. Bon, ou konnen, m t al lakay papa w la, l te joure m. M oblije pa ka mete pye m lòt bò ankò paske depi moun joure m lakay li, m pa prale. Ou wè sa m di w la? Men sa fè m mal anpil. Malerezman tou, m pa gen lajan pou m ta prete Èbi. Pou Èbi ta mete pye l deyò pou l konn sa k ap pase. Men nou pa ka kite ti gason an konsa non. Fò n fè yon fason pou nou pou n konn sa k ap pase. Ou tande? Enben ok, m ap di papi sa. Si se lopital nou ka kontinye, kontinye lopital. Èske ou konprann? Wi, m ap di papi sa. Enben ok, m kontan wi. Enben ok. Rebeka lakay li? Wi, Rebeka lakay la. Dakò. Ok. Pa frekan dafè, ti kòb lekòl la, m ap fè nou depanse l. M ap wè kote ou pral lekòl. M ap wè. Gen moun ki konn travay. Gen moun ki konn travay. Machann nan pase, li di m fos kawo. Mache, mache. Si l te la, l t ap byen bwè avè m. Hum. Mèt la. Men mesye a. Non m konn gwo Jewòm wi. M konnen ni. E pa premyè fwa non m gen dosye sou avèk gwo Jewòm. Men sa k pase? M pa konprann lepè kiyès ki mesye a hein? Gwo Jewòm m pa vin la pou anpil tan paske m gen lòt kliyan k ap tann mwen, m gen lòt dosye. Gwo Jewòm konbyen tan ti Lepè gen l ap travay avè w? Bon! Piske w vini jan w vini an m ap resevwa w. Lepè genyen setan depi l ap travay avè m. Setan! Epi ou revoke l briskeman. Pandan setan ou fè 7 ane pou domaje l, epi ou revoke l san w pa dedomaje l. Setan de dedomajman. Men kòman w ka konprann m pa ka domaje li, li t ap ban m sekirite, se gad di kò m li te ye, si m ap revoke l, m revoke l men m pa ka domaje l. Sa ap enjistis ke li ye gason m. Non, m pa ka domaje li. Gwo Jewòm m pral di w sa. Lè yon moun fè tout tan sa ap travay avè w, ou revoke l, w ap dedomaje l. Si w pa dedomaje l, m konn lwa. W ap pran 2 prizon. Premye prizon an, se a pawòl nan djòl mwen, epi dezyèm prizon an, m ap fè yo fèmen w. Men tande, lepè la mwen peye l chak mwa. Gen moman li tèlman byen travay, m mete diplis sou kòb li a. Gen bagay ou pa konnen. Men lepè la, se pa manti m ap fè sou li. Lepè manke fè m pran prizon. E lepè fè m vle pèdi yon bon fanm ke m te genyen tou. Alò, si m pa t revoke l, lepè t ap tchwe moun sou kont mwen. M swete w konprann, gason m. Gwo Jewòm, m pa vin la pou tout sa. Tande, tande, ou menm Gwo Jewòm! M wè w pa pale anpil. Ou pa konn kòman w panse m pa konnen w? Gwo Jera, se lè l mouri y al fè tès ADN pou yo konnen se pitit li ye. Kounye a, nan tout byen k ap ba w vòlè yo tankou paske tèlman dwèt ou long. Dwèt moun mezire kèlke santimèt, ou menm dwèt ou mezire kèlke mèt. E tande gwo Jewòm. E bon, e koute, kounye a, lè w ap fè pale anpil, dosye tè ou te bay avèk ti magrit la, e nan men m wi l ye. Pale anpil, m ap mare w de zèl. Lepè, alò, se sa w fè, pa vre? Ou mennen nonm sa la vini pou w manke m dega. Pa nonm non, avoka m. Avoka w? Wi, avoka m. E ti lepè, silans, se mwen ki gen lapawòl. Kite m di w, depi kounyè a w ap travay. Ou prale kòmanse travay. Nan ki travay? L ap travay? Bon, si w ap ba l travay, pa gen pwoblèm. Depi kounyè a, al pran travay la. Ou tande? M konn lajistis tou wi mwen menm. Mwen konn lajistis tou mwen menm. Pa bliye, tè komisarya a, se mwen ki te bay li wi. M gen moun dèyè m. M pa nenpòteki. Franchman. Pa konprann ke m nenpòteki. Nenpòteki? Franchman. Yon u. Ann ale ti lepè. Nou konprann isit la m nenpòteki, nou vle derespekte mwen, m gen moun dèyè m. Ou pa nenpòteki? Ok, gwo Jewòm, dosye tè ti magrit la m pral fè l pase monte. M pral tounen sou li. Bon, chè mèt, chè mèt, chè mèt, alò, sa oblije rete la. Ok, wè w vin la ou byen pale avè m ou pa joure. Donk, apa w te di lepè mèt travay, li dwe rete, gason m. Bay magrit sa mete l sou kote. Ou son moun ki respekte moun, ou wè w vin la ou byen pale avè mwen. Di pou l vin travay, di lepè vin travay, e chè mèt. Ou gen chans, ou fout gen chans. M t ap deplase pou granmesi. Ti lepè ou mèt tounen wi, al tou travay, al pran inifòm ou. Epi tou, epi tou rès 1000 dola. Wi mèt la. Ou pa pote l ban m, kounye a m p ap annafè a Gwo Jewòm, se ou menm. M ap pote l ba w mèt la. Mèsi mèt la. M te kòmanse fè zèv, m ap kontinye fè zèv. Oh, piti madan Dèli, kosa w ap pase sou Dèli? Oh, Dèli, m te byen bezwen w wi. Hein? Ou konnen depi w bezwen m e kè m ou pral fè kontan. Kòmsi w te konnen. Kòman w ye menm? M anfòm wi. Lespri m gentan di m, depi w di m ou bezwen m nan la, se repons lan w pral ban mwen ma future. Ki repons sa m pral ba w la Dèli? Epi rann mwen yon sèvis, pa rele m future madanm ou tande. Kòman? E pa future madanm mwen ye? Non, m pa ba w dwa sa. Enben, poukisa w te di w bezwen m la? Anben, ann pale. E sa ki plis enterese m la. Di m non, sa k pase? M wè Rebecca ap pede kriye lakay la. Rebecca ap pede kriye lakay la. Epi mwen w vin mande sa k pase. Wi, m oblije mande w paske m konnen anpil fwa lè moun yo konsa petèt se ka yon bagay ki rive nan relasyon, m konnen l te nan yon relasyon avèk David. Èske David kite l? David kite l? Non, pa bagay sa Adasa. Pou jan de moun sa yo damou, m pa kwè kite ekri nan istwa moun sa yo non pou jan yo damou an. Sof ke si w wè l ap kriye, e David ki pa pote l two byen. Se sa ki gen dwa koz paske David frape pa yon maladi la, pyès moun pa konn kot maladi sa sòti. David pa ka pale, al lopital, wi, tèt chaje, gen dwa e sa ki kòmsi pote li epi. Se rezon sa ki koz Rebecca pa pote l byen an. Ah ok, e sa ki koz Rebecca konsa? Ebyen mèsi Delly, m ale. Kòman w ale a? Adasa m te bezwen w tou wi. Ebyen e sa m te bezwen nan men w wi, m pa bezwen w ankò non. Ou menm tou m te bezwen w. Dèli, atansyon pou papa m pa kwaze avè w. Hum. Men Rebecca, se pa lanmò w genyen. Ou pa oblije chita la ap plede kriye, kriye, kriye. Se pa solisyon an sa. Christie, konnen w pa konnen. Sa k fè w di sa? E paske w poko tonbe amourez wi k fè w di sa. Ou imajine w m fèk renmen avèk David, epi pou David gentan pa ka pale, gentan malad nan nivo sa. Ebyen, ki nouvèl ou jwenn? Ou pa konn si yo gentan al lopital avè l? M pa konnen Christie, epi tou kòman m pral fè konnen si e pa yon moun ki vin di m? M api tèlman ap veye, menm sòti m pa ka sòti al kot moun yo. Kounya la ou imajine w pou David pa menm ka resite powèm pou mwen. Oh lavi. Bonswa Rebecca kòman w ye? Kettia, m anfòm wi e ou? M anfòm wi. Pran chèz nou pa pote. Sa w tris konsa, sa k pase? Sa k pase Kettia? Kòman David ye? Ah, David la wi. Li toujou pa ka pale a. Nou pa al lopital avè l? Papi al lopital avè l wi, men doktè di l pa gen anyen. Pa gen anyen? Menm menm. Ah ah. E kounya sa n ap fè? Papi di l pral fè wout granmoun li. Kòman wout granmoun nan? Al kay bòkò. Ou konn sa David genyen? Kay bòkò? A ki kòb? Li di l ap prete kòb lekòl mwen an. Bon, ou bliye se lendi lekòl? Tanpri pou mwen, manman m nan. M te pale avè w, kòman w fè wè m la? Oh, sa nou gen la? Kòman, bagay sa pako fini antre nou toujou? Rebecca, si w ap pale avè m, pale avè m, oke? Antouka, ou panse sa ap mache? Papi ap gade sa l ka fè. Mezanmi Kettia, piga David ret konsa non. Humm. Matant ou al priye pou li, li pa dakò. M souke madan pastè de li, talè a, li di li pral priye pou li, m di l pa menm bezwen ale menm paske David ap fè l wont. Humm wi, tout sa yo gen dwa yon sin wi. Poukisa tout priyè sa yo pandan se tan David pat menm legliz? Ey, pandan w ap di sa, madan Deli di m konsa Bondye di l David frape mistikman. Kòman David frape mistikman? Konsa l di m. Oh. Sa David gen a moun? Ebyen kiyès k ap fè David bagay sa? Avenir dévasté, tout est parti en cendres. Elle se bat chaque jour, mais faut-il encore attendre?